Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan lè ke w ap gade videyo an. Deja nou swete w byenvini sou chanèl la. E nou remèsye chak grenn zanmi ki abòne ak chanèl la, ki toujou kite yon kòmantè e ki toujou pataje videyo nou yo. Ou menm si w fèk rive sou chanèl la, pa bliye like videyo an, kite yon kòmantè e n ap kontan reponn ou. Si toutfwa ke ou wè travay n ap fè a li bon, li esansyèl, pa bliye abòne ak chanèl la, pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, konsa chanèl la ap grandi e l ap rive pi lwen. Jodi nou vin pataje yon bèl videyo avèk ou menm nou konnen ki renmen anglè e ki ta vle pale anglè trè byen. The verb to wish. The verb to wish, ou kapab itilize l de fason. Ou kapab itilize l pou swete yon moun bòn chans oubyen ou kapab itilize l pou eksprime yon regrè, yon bagay ke w te swete fè oubyen w te swete ye dans le passé, men ki pa t reyisi, ki te enposib. Donk, se de fason sa ke nou vin eksplike w. Wish plus simple past tense, wish plus could. De fason sa yo ke nou vin ede w konprann e kòman ou kapab itilize yo. Kòm dabitid, nou toujou pran yon ti kout poz, n ap retounen touswit apre klik lan. Touswit nou tounen apre poz lan pou nou vin eksplike w avèk swen e avèk anpil detay kòman ou kapab itilize wish de fason simple past tense. Nan ka prezan ke yon moun rele w, nan moman moun nan rele w la, ou okipe, ou pa kapab pale avèk moun nan. Men apre ke oubyen ou pral rele moun nan oubyen ou kwaze avèk moun nan, ke ou pral itilize wish pou di moun nan ke ou swete ke ou te gen tan oubyen w ap eksprime regrè an, lè sa ou ka di, I'm very busy, I can't talk to you now. Kounye a m ap itilize wish pou m eksprime regrè a ki se, ki te gentan pase deja. Lè sa m pral di, I wish I weren't busy to talk to you. Mwen swete ke m pa t okipe pou m te ka pale ansanm avèk ou. I am Haitian. Mwen se Ayisyen. Kòm Ayisyen, kèk Ayisyen toujou di yo swete ke yo pa t Ayisyen. Mwen pa konn rezon an. I am Haitian. I wish I weren't Haitian. I wish I weren't Haitian. Mwen swete ke mwen pa t Ayisyen. Mwen menm, mwen kontan ke mwen se yon Ayisyen. Pa egzanp, si ke ou fèk al rete yon kote oubyen ou fèk al vizite yon zòn, epi ou pa konnen adrès la, lefè ke ou pa konnen adrès la, li oblije pran w tan nan poze kesyon pou rive kote ke ou prale a. They don't know their address. They don't know their address. Yo pa konnen adrès yo. Donk, kounye a pou m itilize wish pou m di yo swete ke yo te konnen adrès la, e di si yo te konnen, yo t ap rive alè. They wish they knew the address. Yo swete ke yo te konnen adrès yo. Ann nou gade dezyèm pati. Wish plus could. I wish I could fly. Could plus verb. It expresses a wish about someone's ability to do things. It expresses a wish about someone's ability to do things. Li eksprime abilite yon moun oubyen abilite yon moun pou l fè yon bagay, ou kapab fè yon bagay. Premye egzanp ke nou genyen, I can't speak Spanish. Mwen pa ka pale espanyòl. Ok, I can't speak Spanish. Sa se yon abilite, yon bagay ke ou pa ka fè. Men pou m itilize wish pou m di mwen swete ke mwen te kapab pale lang nan, byen ke m pa ka pale l, lè sa m ka di I wish I could speak Spanish. Mwen swete ke mwen te ka pale espanyòl. Se ke m ap di, mwen pa ka kouri rapid, mwen pa ka kouri vit. I can't run fast. I can't run fast. M pa ka kouri vit. Men ke pou m di mwen swete ke mwen te ka kouri vit, mwen swete ke mwen te kouri pi rapid, oubyen m kouri pi byen. Donk, lè sa m ka di, I wish I could run faster. I wish I could run faster. M swete ke mwen te ka kouri pi vit. Men, ou pa kapab. Ann gade twazyèm nan. I can't ride a bicycle. Mwen pa ka kondwi yon bekàn. Sa ka rive ou bezwen sòti, ou bezwen al nan makèt la, men kòm ou gen bisiklèt lan, ou te kapab ale sou li. Men lefètke ou pa konn kondwi, ou oblije kite bekàn nan lakay. Lè sa w ka di, mwen swete ke mwen te kapab kondi bekàn, mwen swete ke m te ka mennen yon bisiklèt. Lè sa w ap di, I wish I could ride a bicycle. Mèsi paske w t ap gade videyo a. Pa bliye abòne e pataje videyo a. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Babay.